Zanmi entènot, nou salye w, byenvni abò de paj radyo Wave FM yo, e Wave FM Haïti, abòne epi pataje. Jodi a nou konnen aktyalite a ki sa l ye, se mache Topa, kote ke moun yo ap manifeste, e yo di, e majistra pran de desizyon li menm pou l kraze mache a, de fason aske pou l degèpi yo, yo menm nan fen dane a. Ebyen, nou te tande kòman ti machann yo te pale, ebyen li enpòtan pou nou pote vwa majistra a pou ou, pou majistra a li menm li reponn avèk diferant kesyon e doleyans machann sa yo, yo menm pou li menm li reponn avèk kesyon sa yo. E se rapidman, medam, mesye, avèk vou, majistra Gonayiv la, Donald Dirogène, n ap tande dans ses propos, medam, mesye. Check it out. Wi, gen machann k ap toujou di sa, paske lè se yon komite ki fèt, paske a plizyè repriz komite a vin la pou chita avè nou. Lè komite a li fin antann yon bagay, kan n tounen nan mache a, se yon veritab rekòmanse, paske moun yo pa kolabore. Sa gen dwa rive, gen moun nan mache ki pa jis ret bay, ki pa janm bay anyen regle pou, anyen pou yo. Yo gen dwa pa konnen. Men an reyalite, yo te konnen gen entèvansyon ki t ap fèt paske yo te refize kolabore. Èske lamèri li menm, nan kad resèt k ap fèt, li pa janm gen kontwòl sou mache sa? Depi anviwon 5 an, pa janm gen anyen ditou ki rantre lameri. Sa vle di ke depi nan fen manda majistra Nel, depi nan 2 dènyè ane yo, pa janm gen santim ki soti nan mache sa ki vini lameri. E jiska prezan mwen mete yon machann an defi. Nenpòt machann, kòm m pa ka pale sou tan majistra Nel, m ap pale sou tan pa m nan. Nenpòt machann, nenpòt machann ki ta gen yon bout resi legal ki ta montre nan 3 dènye lane sa yo ke yo peye yon santim, mwen menm m ap rekanpe tonèl la e mwen menm pèsonèlman m ap pentire l. M p ap peye moun pou pentire l non, mwen menm menm m ap pentire l. Mezi sa a, èske se sèlman pou mache Topa a l pran? Èske lòt mache tankou mache kominal la pa gen mezi k ap pran pou yo tou, pou yo, paske yo okipe lari an? Mwen byen kontan kesyon sa a, paske sa pral fè nou tou rantre nan yon detay ki klasik. Nan moman kounye a, nou kapab remake gen ti jefò k ap fèt depi anviwon 2 mwa nan meri Gonayiv. Jan w wè santrevil ye kounye a la a, m panse ke 6 mwa, 8 mwa de sla, se pa konsa l te ye. Sa vle di ke gen yon travay k ap fèt. Nou wè ke pa t gen pyès bèn a òdi lameri ki te deyò, kounye a nou wè ke gen yon grenn ki deyò k ap gazouye. Sa vle di ke gen yon chèn de travay k ap fèt. Men travay yo, lameri pa kapab fè yo yon grenn kou. Se etap pa etap, se youn aprè lòt, nou menm pou nou wè si nou kapab aranje yon seri de bagay. E mache Topa, n ap regilarize l. Pandan n ap regilarize l la, machann yo tou, nou te gentan di yo tout sa nou gen pou nou fè. Lè w ap pase bò kot frè a sou 2 kawo, kote mache a ouvè sou kot frè a, la nou konnen ke li merite yon pòtay. Sa vle di ke nou gen pou nou fè 2 mi epi yon pòtay nan mitan, epi anlè a pou l make nòmalman mache Topa. Paske mache sa a li la twò lontan, li pa janm make, e sou wout 2 kawo a la, m panse ke n ap fè yon bèl bagay, e fòk gen espas tou pou genyen omwen te mèt se 2 grenn pyebwa plante nan bò sa a. Nan bò, sou ri Vènè, sou ri Vènè, ou wè ke gon yon pòtay ki sanse deja la. Byen ke nan moman kounye a la, kòlè popilasyon an fè yo kraze l, men n ap rekanpe l ankò. Se yon pòtay ki te kòmanse depi 2021, nou pa t janm te kapab mete, men kounye a la, sa gen anviwon yon mwa, nou mete pòtay la. Li kraze se vre, men n ap remete l ankò. Mentnan majistra, moun yo an kòlè e yo nan lari. E pou ki lè yo nan lari an, ou pale de regilarize. Pwosesis regilarizasyon an, kilè l ap kòmanse? Kisa travay yo pral ye? Kòman w pral remete machann yo nan plas yo ankò? Ok. E gon diferans lè genyen yon kanpay politik avèk lè gen yon revandikasyon reyèl. Mwen menm k ap pale la a, avan majistra a menm, mwen se komèsan. M se yon machann tou. Men kòman machann ye? Machann nan li menm, lè gen yon bagay ki fèt li pa dakò, se nòmal fòk li fè yon demonstrasyon pou l montre w ke l pa dakò. Sa ki kontrè avèk politik la, lè se politik la, moun nan li menm ou pa konn sa l vle a vrèman, men revandikasyon an l ap kontinye, l ap kontinye, l ap kontinye san yon fen. Machann yo yo menm, yo vle pou yo tounen nan mache a. Lameri vle pou machann yo tounen nan mache a. Sa vle di ke se pa lari a, se pa rete nan lari a ki pwal pote solisyon an, men se chita. Nan moman ke n ap pale a la, w ap gade sa, aprè yo te fin pale a, yo fè, yo manifeste, yo montre ke yo pa kontan jan bagay la fèt la, nou ka konprann sa. Men yo menm ankò tou, nou pale avè yo, yo chita, yo fòme yon komite. Yo fòme yon lòt komite paske yo di komite ki te la deja a, gen kèk blòk nan mach la ki pa t reprezante. Nou te mande yon komite 9 manm, yo di nou non, Mache a divize an 3 blòk, yo fè yon komite 15, w ap wè chak blòk yo reprezante. Sa vle di ke yon komite 15 moun. E komite sa a tou nou menm, pou nou konsidere l, fòk majorite machann yo te siyen. Nou te mande fòk gen omwen 100 machann ki siyen, ki aksepte pwosè vèbal la. Vle di ke sa a, se machann yo ki siyen. Jiska 100. Vle di ke se yon fason pou m di w sitiyasyon an la, li sanse deja, m te kapab di w, prèske rezoud. Paske travay nou menm, vizyon nou gen pou mache Topa a, fòk nou reyalize l. Paske yon mache pa sipoze e pa gen yon blòk sanitè ki operasyonèl. On mache pa sipoze e pa gen ekleraj. Paske pòtay yo nou mete yo sitou, m panse nou tout ki la a tou nou konnen kisa moun te konn ap fè sou tab machann yo. Men si nan lè aktivite fini, pòtay mache a, pa gen moun nan mache a ankò, pòtay la li fèmen, li rete avèk sekirite anndan l, la a m panse pral genyen mwens posiblite pou moun al fè e sa k te konn fèt yo anndan mache a leswa. Wi men majistra, sa yo se de bagay ki ka fèt pandan mache a fonksyone, blòk sanitè lan, elektrisite, pòtay lan. Le pi gran pwoblèm koulye a se machann yo pa gen aksè pou yo vann. Kounye a la ki lè y ap ka vann e kòman yo pral tounen nan mache a? E de bò kote pa nou lameri tou, nou oblije te gentan fòme yon komisyon tou ki pou chita avèk machann yo. Demen si Dye vle nou gen randevou 10 è. Sa vle di ke fòmalite yo ap ranpli dè demen si Dye vle. M panse nan semèn sa a la menm, machann yo y ap gen posiblite pou yo tounen. Men li klè tou pou popilasyon an konprann, moun ki te nan yon plas deja, se moun sa a ki genyen privilèj anvan. Men w ap gen yon tan tou pou regilarize w. Si tout fwa gen yon espas ki vid, ki pa regilarize, menm si ou ta gen lajan pou peye, depi pa gen machandiz ladan l ke moun nan l ap travay, e espas la li okipe vrèman, n ap bay li a yon moun ki gen komès. Majistra, gen yon lòt pwoblèm nan mache a jeneralman, gen de machann ki konn plenyen, gen yon machann ki genyen 6 mèt, gen youn ki gen 12, 15 mèt. Alò, kijan n ap fè pou n regilarize l pou chak moun gen menm kantite? Yon mache se yon kote m te kapab di w Leta anvizaje pou l kapab ede moun antreprann, pou l kapab ede moun fè ti biznis. Paske Leta konnen se pa tout moun ki gen lajan pou fè yon magazen, se pa tout moun ki gen lajan pou fè yon boutik, men gen de moun se yon espas piblik ke yo bay moun nan yon kantite li menm e pou l degaje l. E mache a, vrè kote mache Topa te ye a, m vle pou nou konn sa, se nan menm kote m di nou m pral fè baryè a, nan rantre anfas kot, anfas e Sir Guillot a, anfas kot frè a, ou rantre konsa, se la mache a te ye. Men rès yo se ekstansyon e mache a. Se sa k fè gen moun ki di w se de mache ki gen la, gen mache dè simetyè, gen mache Topa. Ke nou menm kounye a, nou vin sanse konbine ki pou nou fin fè on sèl mache. N ap wè kote mache Topa a te ye menm nan. Limit yo respekte. Chak se 2 mèt ke yo ye. 2 mèt nan lajè, pwofondè a gen dwa anviwon 3 mèt. Men nan lòt mache ki te fèt e ke moun yo pran moso pa moso a, moso pa moso a, la nou kapab konprann ke se yon bagay ki te fèt de fason anachik. Sa vle di ke se mentenan, kounye a la nou pral eseye mezire pou moun yo, pou nou di yo egzakteman men espas ke yo genyen an, paske espas ki apre a se pou yon lòt moun ke l ye. Sa vle di ke moun yo se menm machann yo k pral fè menm tonèl yo ankò pou yo retounen e vann nan mache a. Padon? Se menm machann yo k pral fè menm tonèl yo ankò pou yo kontinye vann nan mache a. Wi, se yo menm k ap fè tonèl yo paske lameri se espas la ke li menm li konsede a moun yo. Paske mache a li menm dirèkteman nou konnen ke gen yon hal pa dèyè ke yo menm yo refize al ladan l. Se la ki te gen mache a, yo refize al ladan l. Men kounye a la, si tout fwa, si tout fwa e moun nan li fin ranpli fòmalite l, li gen pou l retounen e nan mache a, n ap ba li fason ke li sipoze erije tonèl la. Men se nou k ap ba l plas la dirèkteman oubyen li ka chwazi nenpòt ki plas? Wi, se, non, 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 non. Si moun nan li deja nan yon plas, si moun nan te deja nan yon plas, li gen yon privilèj e pou l konsève plas sa a, depi ke li ranpli fòmalite yo nan tan. Men pase tan sa a, nenpòt lòt moun ki te deyò a, ki bezwen yon plas, moun sa a kounye a la, l ap kapab benefisye plas sa a. Se sa k fè tou, nou pote yon presizyon, nan lè machann yo ap vin enskri, fòk moun nan genyen 2 temwen ki pou di ke wi, moun nan te nan plas sa. Moun nan gen 2 temwen, l ap gen tou 2 bout foto, n ap fè yon badj, n ap fè yon badj pou li, yon badj komèsan pou li, pou nou konnen ke wi, li se yon komèsan k ap vann nan mache Topa.